Granmoun. Oh. Sa k gen la, mesye? Wa nou la, brid sou kou la. Monchè, ou konnen konsènan de ti travay la menm, ou te di pou tcheke pou a menm anba a menm. Monchè, m jwenn yon plas pou ou wi menn. Men l ap bon wi nèg. Men se demen si Dye vle wi menn. Sof ke m vin di w sa avan paske avan m fè met non. Pou m tou ay travay demen? Demen si Dye vle. Bon monchè, yo m tèlman bezwen kòb nan moman la menn. De misye. Monchè se bat mòtye men m pa konnen si w abitye fè mouvman sa yo. Bat mòtye. Ah monchè, m panse w te se kòman bat mòtye a menn? Ah monchè, m panse w te pi serye monchè. Ou fin di w ap tcheke yon bagay mwen konsa w jwenn li menn epi kounye a w ap pale m de bat mòtye. Gade, gade m byen pou w wè. Hein? Bon ti jènjan nan kanton an tankou m menn, w ap ka nan bat mòtye menn. M panse w te bezwen djòb. M panse w te serye menn. Ah monchè menn. Imajine w menn, m tèmine lekòl menn, gad kòman m byen fre, byen bon ti jènjan m ap gen plizyè fanm menn. Oh epi kounye a w pa envite m nan bat mòtye menn. Ah monchè, m panse w te zanmi m monchè. Kounye a la, m ap bat mòtye kounye a la pou ledi m yo ap pase. Yo m ap bat mòtye oubyen pou kondisip m yo ap pase, yo m ap bat mòtye. Monchè, li pa bon, li pa bon. Ah monchè, men m panse w te bezwen djòb menn. Ok frè m, Talè, talè. E, se travay mason. Mason menn, mason. Y ap fè kay. Wi, y ap fè kay menn. M kwè se yon sòl yo kòmanse fè menn. Ah. Èske yo byen peye? Monchè, se pou peye yo peye, papa. Yo bay manje tou? Wi, yo bay manje, men se nan kòb wa menn. Men li, si w travay konsa, ou wè m te ka fè. Depi y ap byen peye, yo bay manje, zafè. Dayè se mwen pou ta fè manje a, se yo tou fè yo ban m kòb ankò. M panse w ap tcheke m bò 6 è menn. An ben fè an met non. Yo. Men ok, pa gen pwoblèm. Travay mason ou pa gen zanpoud wi nèg. Men ok. Zanpoud? Wi. Wap bay sezi wè, tout mi wap bay gen zanpoud wi nèg. On eta peyi pa pou rete mwen. Ah men ok. Ah, pa okipe misye monchè, m ale menn. An ben pa an cho. Nou mèt te konn lòt travay oubyen bay vag. Mwen fè travay sa. Ah non, ou konnen. Ou pa gen zanpoud wi nèg. Li pa pou rete, l ap soti. Solo e manli m single. M aprann peye dèt mwen pou yo ka ban m kredi. M aprann kwè nan tèt mwen pou mwen ka reyisi. M aprann viv ak sa m genyen pou m pa fè foli. M aprann renmen pou m pa fè soufri. Konnen lavi pa janm fè kado. Pou m reyisi m pa pè pot fado. M ap travay di pou m chanje nivo. Konnen siksè pa fèt nan tèt cho. Tann jou pa w la, tann jou pa w la. Tann jou pa w la, tann jou pa w la. Chak moun nan lavi gen jou pa yo, kwè mwen ou pa, men jou a la. Ah cheri, ou konnen m pa chè pou sa. M al mete yon ti minit pou ou bebe. Oh, sa w gen la? Bon, ou konnen m ka jere ti sa. M al mete yon ti minit pou ou mèt poze talè. Enben ok. E, ou sot met glas la? Ah, ou konnen travay ye, bòs. Travay se libète. Ou kanpe la. Kòman w ap swiv? Ou konnen bon. Se mouvman m t ap fè. Eh, mòtye nèg. Kò tout kò m ap fè m mal la nèg. Gade gwo bokit mòtye m sot ap leve la non nèg. Eh, men li bon tou wi. Sot travay kounya la ou touche. Wikenn ye yo peye w. Men kounya la, wè jere yon bras la. Yo wè sa ou fè, ou bezwen kòb. Ah, monchè, m gon fanm k ap mande m yon ti minit la, m bezwen jere yon ti minit, ou konnen. M pa ka parèt raz devan fanm nan, fanm nan konnen se sipèsta m ye, monchè. Ok, sèl sa menm ou bezwen. Lè fini tou, m grangou, si w ap jere m yon lòt bagay, m konnen ou sot fè yon bèl bras la menm. Jere m yon ti bras, m ay manje menm. Ok. Pa sou anyen la, monchè. Anben, ann tou achte sa w manje. Anben, bon gichè la, m tou rive. Ann ale. Ok. Sa w achte la menm? Lèt ak pen menn, bon konnen li m ap manje. Vin achte. Ban mwen de bwat lèt, de pen. Pran de pou mwen tou, pran de pou mwen, de pou ou. Anben, ok. Kenbe. Sa e pa m yo? Sa e pa w. Anben, ok. Mèsi. Wi. Ban m de ankò. De pen, de bwat lèt ankò. Ok. Ok, mèsi. Ban m kòb la, nèg. Apa Toto mennen m nan gichè moun yo, mesye, epi fè yo pran m pou vòlè. Machann talè, m ap bay. Misye mete m nan cho avèk machin nan la, wi, men. Ayayay, men, wololoy. A sa gen l ap kouri a? Bon sa l ye la? A, de ti bwat lèt, men. Apa w gen lèt? Non, se voye voye. Voye voye? Wi, m ay pote yo. Men koulangèt, kòman yo fè voye yo menm? E wòch ou ye? M t ay travay maten an, yo di lè m ap vini. Pou tou pase pran sa yo. Monchè, w sot travay, wi. Wi, ou konnen. Vrèman vre, gade bon machwèl. Wi, men sa. A pase pran m, wi. Non, sa vle di nèg ki tcheke travay la pou mwen. Ki travay li ye la? Mason, m t ap leve sak mòtye, wòch, bay sa yo. M pa fè jan de travay sa yo. Anben. Anben, ban m ale, n a wè. Wikenn rive, yo pa pa sal moun non. Ah, yo sal menm, wa. Lajan, ou konprann sa m di w la, pa fè m sa. Ou dèyè moutre m lespri ou menm tou wi. A mwen lè w fèt nan de pla menm wi. Ou pa ka pase limyè wouj la konsa non. Anben, ban m pot sa yo. Non monchè, fò sal menm avan. Li t ap, ou konprann, li t ap pi bon sou sal menm. Wikenn rive monchè. Pa fè m sa, ou touche. Kounya la pou m di w konsa pou sal menm, ou pa konprann? Anben, men nou, men nou. Eh, mesye, nan tan pa m yo manje w wi. Ou di m sal mwen, m ap sal mwen. E mwen menm bezwen monnen, m bezwen m al brase bouch mwen. Ale la, kot sa la ou pa ka konprann nan la? Travay ou sot travay. Wikenn wi. Yo pa pa sal mwen non. Sa vle di kòb. Ou la, w ap vini. Ou kòmanse rejwenn mwen wi. Bon, kòmsi ou pa pè ou chita anba bagay sa. Bon, gon erè nan travay la, jan wè blòk sa mal poze a la. Tankou vye blòk yo la, bon sa vye blòk yo genyen. Ou menm ou pa janm pa. Se genlè gen pou disparèt wi. Bon kilè l ale la? Ou wè lè w ap mande, se mwen ki fè sa wi.